al jwe, Oslen. Lolilay! Men mwen. Lolilay! Men mwen. Ann al jwe, Oslen. Zo koken, zo koken. Lè w vini pou vin goumen avè m. Non, m poko fè koken, ann al jwe. Ou vle kòmanse? Kòmanse ou menm. 1. Ou pèdi, ou pèdi. M pa pèdi anyen. Ou pèdi. M pa pèdi. Ou pèdi, ou pèdi. M pa pèdi. Non, m pa ladan. M pa pèdi. Ou pèdi. M pa pèdi. M pa ladan, m pa ladan. M pa pèdi. Ou pèdi, m pa ladan. M pa pèdi. Non, men ou pèdi. M pa pèdi. Enben oke, jwe. Enben oke, jwe. Ou pèdi, ou pèdi. Yeah, bye. Èt! Nèg nan lari a la, lakay la. Wou! Zi! Gade yon malere wè la. Kote fè m rive lakay la? Kot timoun yo? Se lapè sa yo. Kounya yo nan lari, men ap kriye dan kèk kote. Ah! Mèsi Senyè! Fè m rive mesye. Mèsi Granmèt pou gras ou. Fè m soti an byen, fè m rive an byen. Bon, kot timoun sa yo pran? Riba! Wi papa! Mezanmi! Bon w tande m vini ou pa vin salye papa w. Wi papa. Men w konnen pitan wè. Gen lavi? Kot Lolilay menm? Kouman nou t ap griyen dan? Lolilay! Vyen m pale w! Pa! Ou ap salye papa w? Kòman w ye? M wè vant ou plat wi. Sa k pase? Nou byen. Nou byen? Wi. M konnen m te kite w yon bannann rak pou te bouyi. Ou te bouyi l ban m nan? Li rive? Wi. Li te bouyi? Wi. Lolilay, ou manje? Ou pa pa manje gad tomak ey. Ou pa pa manje. E, mesye! Gon panse k pase nan tèt mwen la lè m ap vin la. Bayou ak Jezi kòmanse gen aksyon k pral fèt. Pran chèz nou chita la pou papa nou pale avè nou. Pase lè ke w gen pitit, se ti gason w gen, ou pa ka ap mennen aksyon pou w pa konnen. Ou se premyè pitit gason. Ou konnen m renmen w anpil. E kidonk la, m pa gen dwa fè anyen san m pa esplike w. Ou konnen, e pa vre? Wi. Ou se dènye, dezyèm pitit gason m, e pa vre? Kidonk, fò m esplike w tout sa k ap pase. Oke. Riban, men sa k pase. Papa w gen panse achte yon bèf. Ou konn sa k bèf la? Wi, papa. Papa w gen panse achte yon bèf. N ap achte yon ti gazèl bèf, prèske mèlba. Ou konn sa k mèlba tou? Non. Lè, ou pa konnen? Non. Bon, tèt chaje. Epi tan ou pa konn sa k mèlba. Lè bèf la, e vant a e vin gwo, apre sa e fè yon ti bèf floup, li sot tonbe atè konsa, lè w gade li gentan gwo. Apre sa, lè w tande, papa w nan lèt, nou nan lèt, n ap bwè lèt, n ap manje mawòk, patat, bannann, bannann, ye bannann la, ak lèt. E, men sa k pase. M achte yon asyèt pou ou, yon gwo asyèt. Pou nou ka bouyi patat. Ou konn sa k patat la? Wi. An ban m tal avè w nan jaden an. Pou nou ka bouyi patat ak lèt. Pou nou manje, pou nou bwè lèt. Men sa k pase, m jwenn, m achte 2 asyèt. Men se yon sèl tenbal m jwenn. E kote w wè gwo vant sa ye la, fòk i manje, fòk i bwè. Ou tande sa m di w la? Wi. Nou konnen m renmen nou anpil. Se sèl gode a m pa jwenn 2. M achte 2 bòl, 2 kiyè. M pa jwenn gode a, se yon sèl gode m jwenn. Kidonk, w ap bwè ansanm avèk ti frè w. M pa konn bwè avè l non. Oh, ki pase la? Men bòl la. M pa vle bwè avè l. Men kiyè a. Men li se sèl sa m jwenn. Sèl sa m jwenn achte. Ou wè kote m sot achte bagay sa yo, bagay chè! Paske pitan wi m pa vle pou pitan wi bwè lèt nan kenpòt bagay paske lèt ba w fòs. Kenbe. M tande w nyanyanyan. Ou. Men, ou menm, Lolilay. M konnen bouton m pran yon gwo kiyè pou ou men ji bouch ou. Bon. Kidonk, sa se pou manje patat la. lè l bouyi. Sa se pou manje patat la lè l bouyi. Nou tande sa m di nou an, mesye? Sa se pou bwè lèt la. Kidonk, w ap bwè lèt avèk ti frè w. Ti frè w, w ap bwè lèt ak ti frè w. M pa vle bwè lèt avè l tou. Ni mwen, papa, nou konn ap bwè tout lèt la. Li pa t kite pou mwen. Manman! Nan ki m pran Jezi? Se sa y ap pale a wi. Nou k papa m mesye oubyen mwen k papa nou? Non, papa. Ou p ap bwè? Ou p ap bwè ak ti frè w? Non. Ou p ap bwè ak ti frè w? Non. Bon. Wè, si se ou menm ki papa m, Riba, ou pa tande non. Bon, mwen m pa konn kote m te jwenn non sa m ba w la. Si se ou menm ki papa m, ou p ap bwè ak ti frè w. M pa konn bwè ak ti frè m. Si se mwen menm ki papa w, men w ap bwè ak ti frè w jodi a. Paske nou menm, se depi kounye a la pou m retire mès sa nan men nou. Ou p ap bwè ak ti frè w? Non. M ap retire santiman sa nan tèt ou. Nan kràn tèt ou, m ap retire santiman sa jodi a. Si se ou k papa m, se pou m konnen. M ap fè w bwè ak ti frè w. Èske w p ap bwè ak ti frè w? Non. Ou p ap bwè ak ti frè w? Ou p ap bwè ak ti frè w? Ou p ap bwè ak ti frè w? Bwè ak ti frè w. Desann ou la, desann ou la. Ou p ap bwè ak ti frè w? Non. Ou p ap bwè ak ti frè w? Non. Bwè ak ti frè w. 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 Wi, papa. Bwè ak ti frè w. Bye. Nan lavi sa. Ou p ap bwè ak ti frè w? Ou p ap bwè ak ti frè w? Èske w p ap bwè ak ti frè w? M ap fè w bwè lèt ak ti frè w. Bwè ak ti frè w. Sa sa ye la? Kanpe! Kanpe, Toto! Kanpe, Toto, kanpe! Ou pa ka di ou p ap bwè ak ti frè w. Se mwen k papa w. Èske se ou k papa m? Antre non, nou antre anndan. Bon, nou antre, nou antre, nou antre. Sa k ap pase konsa, grandè? An men frè an mwen. Timoun alèkile soti pou yo bat nou. E pa mwen w vle adjo. Ou kwè ou fin touye ti nèg la? M pa t ap touye l. Nan tan sa lapolis pa vle moun bat moun ankò non. Chita, chita. Lè m wè w piti la, menm kou ou pa ka kouri devan lapolis non. M ap retire kò m nan mofi. Gade, timoun sa yo soti pou yo touye m. Wi, esplike m, poukisa w ta pral bat ti nèg, w ap bat ti nèg sa? Monchè, m pa ka gen de ti gason. Ou konnen lè w gen de pitit gason, kòman sa ye? Monchè, m soti nan lari a, kounye a pandan m ap rantre, m gon ide ki manifeste nan espri m. Kisa? Kounye a pandan ide a manifeste nan espri m, poze son wi konpè pou tande sa m ap di w la. Paske san m cho deja, san m cho. E se ou menm ki retire misye anba vant mwen la. An men sa vle di w ap pran? Non, m pa di m ap pran non. Vin lakay ou pa ka vin, ou pa respekte moun. Wè chèz sa a, chèz sa a ou wè la. Se mwen menm ki si e respekte w, chèz la pa respekte w. Ou konn sa sa vle di? Ou ka kraze nan tèt mwen? Wè non. Ou konnen m pa konn, ou konnen m pa. E, chita, konpè, chita, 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 chita. Koulye a la, ide a manifeste nan lespri m pou m achte yon bèf. Wi. Kounye a la m achte yon gode, m achte 2 bòl, m achte 2 kiyè. Ou gentan prepare w? M ap prepare m pou nèg yo bwè lèt. Ah, petèt bèf la nan jaden an, ou konprann? Non, m poko achte bèf la. Kisa? Non, m poko achte bèf la, monchè. Eh, m ap tande w, an m tande w, ban m tande w. Kounye a la, m achte yon sèl gode. Wi. Mwen di, riban, pou riban bwè avèk ti frè l nan gode a. Ki ti frè? Wi, ti frè, Lolila, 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 ou konn miche ti grèg tomat konsa. Ribe, Ribe gen plis lespri. Li gen plis lespri. E ke misye visye, fò m t ap retire. Bon, se ou menm ki retire misye anba men m la. An ben, an nou pale de pou m konn pou kou t ap bat li a. Kounye a la, m di misye fò ki bwè lèt ak ti frè l. Wi, fò yo bwè ansanm, pase frè yo ye. Fò yo bwè ansanm. Misye fè m konnen li p ap bwè ansanm. Kouman li p ap bwè ansanm? Li pa vle bwè ansanm. Men pou sa w anvi kay, ou t ap touye konsa? Pou sa m t ap touye l la, li pa ka di m li p ap bwè ak ti frè l. Ou t ap fè l bwè ak ti frè l? M t ap fè l bwè ak ti frè l. Atye. Men, ban m di w konpè, kòb bèf la? Bèf la poko achte mofi. Kidonk, m t ap pale a nèg yo, m di yo se pou yo bwè ansanm. M ap, depi kounya la, depi nan piti, m ap fè nèg yo gen tèt ansanm, inyon. W ap fè yo gen inyon? Inyon. Men w poko achte bèf la? M poko achte bèf la. An pou t ap kale l konsa? Oh, men wi menm, li pa ka di li pa bwè ak ti frè l. Wè ou nèg. Ban m gade w byen. Sa k pase la, konpè? Ou ta, w ap kale nèg la san w poko achte bèf la, pa vre? Frè, alò fò m kale, fò ke yo gen inyon, inyon, inyon. Ou poko achte bèf la? Non. Ou wè, ou pa saj de salopri, ou menm nèg sa.